Yo, Kadi, sa gen la? Gen la, apa. Poze, poze. Sa k pase? Ah, poze la, man. Sa w gen menm, baz? Ah, ou konnen, man, m te pa bon patnè m nan, brother. Sa k pase? Yo, m ba misye yon ti pwoblèm la. Oh, sa k gen, sa w gen a Deva? Monchè, m pase yon ti fanm sou Facebook. Epi, e nou pataje nimewo, bagay, ou konnen. Ka fè ti jèn jan. Ou konnen. So, lè m gen randevou a manzè, m al kwaze l. Mwen rele Deva, ou konnen li bon patnè m. Ou bon sou li? Ah, tande non, men. E di m ap di w. Pandan ke mwen a Deva, nou fin pale, m eksplike Deva tout bagay. Lè n rive, men, mwen wè madanm Deva, bagay, Deva, bagay. Sa k pase, men, ou te gentan renmen avè l? Wi, men, bagay te fin ok, men. Bagay, se lè m annik rive, men. Misye tèlman fache avè m, brother, men. Poukisa misye fache avè w la? Bon, misye pa t konn si ou ta pral rankontre fanm nan, men. M pa kwè e fòt ou pou ta fè espre, pou ta pran fanm Deva. Antouka, men, tout rele m ap rele misye, men, misye pa janm pran apèl la, men. E sa k domine m nan, e sa k ban m pwoblèm nan. Kot misye ka lakay li a, men. Ah, men, si w pa la, misye l ap konprann ou, wi, men. M pa vle al kot misye a, men, pou l al fè m wont, bagay. Sa k gen, men, nou zanmi twò lontan, men, nou twa zanmi an, men. Ou wè si w pa la Deva, l ap konprann. Paske nou pa kraze yon amitye pou yon fanm, men. Petèt, ou wè, fanm nan ka kite, fanm nan ka kite nou, men amitye ou a Deva p ap janm gate, men. Yeah, men, misye emosyonèl anpil, brother. Fò w fè yon jan, men, pou n al kot Deva, pou n pale avè l. Ah, nou pral kote l la, men. Nou pral kot Deva, men. Ann ale pou n al kot Deva. Ebyen, ann ale, men. Anben, ok. Respè, men. Deva. Magen, sa k gen menm, frè? Ki mirak ou pull up sou mwen? Ann fè yon ti deplase n al pale lòt bò a menm. Yo, ou pran nouvèl menm ke ou pa pale ak Adi menm. Sa k pase? Yo men, a monchè men, misye fè yon bagay dwòl men. M pa panse misye antanke patnè m te ka fè m yon move bagay konsa. Sa misye fè w la baz? Yo men, ou konnen m poze lakay mwen men, epi men, misye rele m men, pou n al fè yon misyon men. M gentan fin cho devan bann m pral fè misyon avè misye men. Misye di m yon ti fanm li pral kwaze men. Ou konnen patnè m men. M vle al a misye men. Lè m rive men, misye, e madanm mwen m jwenn misye pral kwaze men. Oh, misye pa konn se mennaj ou men. Yo men, ki bagay m pap tande w men, ki bagay misye. Èske w te prezante misye mennaj ou deja? Yo men, ban m di w yon ti bagay men, m pa prezante l li sèl men, men misye men, men misye men, gon yon kote pou jèn jan misye a rive men. Yo wè, si misye te, si w te gentan prezante misye mennaj ou, misye te konnen l kòm misye rele w, misye al nan randevou avè w, e paske misye pa t konnen l. Si misye te konnen l, m pa kwè l t ap fè w sa. Evidaman, monchè, m pa Yo, ou ka jere sa, ou ka padone misye, men. Paske w konnen n zanmi depi lontan, papa. Yo, men, ban m di w. Ok, Deva, si se eksprè m te fè, èske se ou menm m t ap pran pou m al pou w al tcheke fanm nan, menm kòm m konnen e madanm ou? Nou zanmi depi lontan, men. Nou pa ka kite yon fanm kraze zanmitay nou, baz. Yo ban m di w, men, misye konnen m jalou pou fanm mwen. Misye konn sa, l konnen devan fanm mwen m pa jwe, men. Men m pa t konnen, men. Yo, men, fò met fren, met fren nan jèn jan w lan, men. Pa ka tout fanm, tout fanm bay kounya e madanm mwen ki pral ba m. Yon sèl bagay men, ou konn sèl ti respè m ap ba ou men. E paske men ou te rele m men, ou wè si w pa t rele m kòmsi men, ou t al kwaze fanm nan pou m te al dekouvri sa men, ou te ka rive pi lwen ansanm avè fanm nan men. Mesye met dlo nan dife n pou n jere sa mesye, paske e patnè nou ye men, pou valè ti trip nou fè ansanm men. Ou wè m oblije. Apre sa pa fè m bagay sa ankò tande frè. Apre sa e pa konsa menm m ap fini ansanm avè w non frè. Ah sa p ap rive konsa ankò monchè. Enben ok men, pa gen pwoblèm baz. E frè nou ye men nou fanm bagay la mete nou nan diskisyon menm. Ye, sa k genyen menm? Kote nou t ap pull up la mesye? Ah mwen anba m ta pral la papa, mwen anba m ta pral la, mwen mesye m ap kite nou mesye, n ap fin jere bagay nou. Enben ok men, pa gen cho non. Respè, respè, respè frè. Enben ok. M kontan tout bagay. Yeah, pa gen pwoblèm. N ap ale mesye. Yeah, yeah, yeah. Enben ok. Misye cool wi men. Yo men, apre sa k genyen baz? Ah ou konnen nèg poze men, ou konnen tout tan n fè n pa pale a menm, e sa ou gen yon pakèt bagay men nou gen pou n pale wi brother. Yo banm di w men, sa k genyen menm? Wè men, apre sa men, apre sa pa fè m sa w te fè m nan ankò tande frè men. Ah pa gen bagay konsa ankò men, pa gen bagay konsa ankò. Enben ok baz, m swete ke w aranje w men. E ou pa janm banm nouvèl tifi a non men, ti dam nan m te ba w koze avè l mwen an men. Ah ti fanm nan men, ah bagay yo tèt chaje men, bagay yo mabyal frè. Mabyal, wi men. Kòman men, manzè pa reponn ou? Mwen menm premyè fanm m ap pale ansanm avè l men mwen k fè tèt rèd devan m. Jan m konnen m jènjan men, jan m konnen m gen dyalòg men. M tèlman met dyalòg sou fanm sa pou ou men. M di fanm nan konsa ou gen moun lòt bò, papa w gen magazen, papa w gen sesi gen sela. Manzè kanpe tèt rèd men. Ou konn sa k touye m nan men. Se pandan yon lè pandan m ap ba manzè dyalòg pou ou men, manzè tonbe ap tonbe chante men. Pale pou tèt ou, jere tèt ou. Yo frè, lè manzè ap chante chante a, m pa konprann men. Repran sa w sot di la mwen. Wi men, m pandan m ap ba l yon ti dyalòg ansanm avè l pou ou men, m ap pale kijan w ba l, kijan w renmen l men. Manzè tonbe ap chante o pale pou tèt ou, jere tèt ou men. Mwen menm m pa konprann men. Epi men nou bon lè men, bon m di w men, fò w pa fache men. M pa fache. Ou konnen m te nan kot deja, m pa vle nan kote sa. E zafè wè m pa t menm vle di w sa. E pa t menm ou ye men, m ap esplike w yon bagay men. Mete w sou te nan plas. Solèy la bay je m bay sa yo. Ban m di w yon ti bagay. Moute sou figi m, aprè sa m pa di w m fache non. Ban m di w yon ti bagay men. Pandan men, ou konnen yon lè pandan m poze lakay mwen an men, manzè rele m nan telefòn men, m konn se pou misyon lan e pou dosye w la men, li pral ban m yon bon rezilta men. O, manzè rele m frè m al lakay li frè, lè m rive men, manzè rele m nan yon koulwa lakay li, nou kanpe n ap pale men. Pandan m ap pale ansanm avè manzè konsa, m kwè manzè ap pase men sou mwen men, m pa ko konprann li men. O manzè bo m men. O m konprann li pi rèd men. A lè m wè manzè met bouch li nan bouch mwen men. M pap ba w manti men, m klate ap klou tout manzè men. M klate ap klou tout manzè men. Sa fè? E pa mwen men, e pa mwen ki te mande sa men, e menm ki vle men. Apre sa men, bagay men. Ban m di w yon ti bagay men. Pandan se tan sa tou m gen yon ti randevou ansanm avè l la tou wi men. Bagay, manzè gen pou l vin kote m men, bagay men. M pa prete non. Yo men, pa fache non men. Non, m pa, jiskisa èske m dwe fache men? Ou genlè fache men. Ou regle afè w pou kont ou men. Sa ka rive men w ap koze avèk yon fanm pou yon nèg, fanm nan pa renmen w e mwen l renmen men. E pa randevou ou gen avè l pita? Wi men. A kilè randevou sa la? A men, bò inè yo men. A inè men, wi. Inè? Wi. Enben pa gen danje. Enben ok men. Bòn chans. Ye, pa gen chans non men. Kontinye wout ou papa. Men ye baz. Enben ok big man. Ya. A nèg la koze a yon fanm pou ou nan li gad lòt kote. Madan Deva. Salut, salut. Anfòm, kòman ou ye? Anfòm? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Ah, tout bagay ok. So, ou ok? Anfòm. But, m vle koze fini mwen devan w, sa k te pase avan yè a, ou konprann mwen? But se pa fòt mwen, but m pa t konnen si se mennaj la, men m konnen m pa t ap fè sa. M abitye m te bon patnè, konprann, sa te fè n gen yon ti pwoblèm, men m panse n jere sa antre nou, ou konprann? But nou jere sa antre nou, ou konprann? But mwen avè misye pa gen pwoblèm ankò, ou konprann? So m eskize w yon fwa de plis, ou konprann? Ok, but gon bagay, so, m te vle di w, m pa konn si l ap deranje w, paske li pa fè sans, but m pa t anvi di sa non, men, ou konprann? M pa konnen si l ap deranje w, ou konprann? Kisa l ye? Deva menm. Kibò w kite l? M kite Deva devan lakay li an, m jis sot achte yon bagay anba la. Ou si? Men e la m kite l. Ok, but m t anvi di w misye la, misye tèlman ap fè bagay nan moman sa yo, monte moun, ap frape moun. Nèg sa se li k jennjan zòn nan. Ou serye? M pa t anvi di w sa non, paske m konnen w pa t ap kwè. Konprann? M pa t anvi di w sa, but pa di se mwen di w sa non. Okontrè, pita la nan inè, misye gon moun, li pral pull up avè l. Kibò? Nou chita pou n bwè leswa, ou konprann? Bò la, hein? Ou pa wè kibò? Wi, m ka montre w, men fò, m ap montre w kibò, but, men m p ap pale tèt mwen pou misye pa konprann bagay la, ou konprann? Ki rezon? Ou twò fò byen. Ou ap wè, ou pral wè pou kont ou. Ou prale? Ou prale? Wi. Ebyen, ann ale, cheri. Wi. M pral montre w. Sa fè tripotay, nigga, lè w al pale sa w wè a. Ou wè madanm nèg la kon nèg, ou rele l ou pale sa w wè a. Je wè, bouch pe, ou ka mouri si w pale sa w wè a. Ou pa ka tòg, pou se ou ki pi tripotay nan kò. Louis, men fanm mwen an. Cheri a, kòman w ye? Anfòm, cheri, ou menm? Mwen anfòm, wi. Konnen m kontan wè w, cheri a. Mwen menm tou, wi. Ah, sa n te fè avan yè a te cute, wi, cheri a. Oh, te vrèman bon, cheri. Ah, gon jan w pull up sou mwen menm, cheri a, ou fè m rele Bondye. Tèlman bagay la te bon menm. Kite tripotay, ou pa ka tòg pou se ou ki pi fèzè, ou ki pi fèzè, li menm. Kilè n ap pase yon bèl moman konsa ankò? Nenpòt lè w vle, cheri. E vre? Sa vrèman bèl konsa. Fè yon ti vire m wè w, cheri a. Ouloulou, gen bagay. Wi, cheri a. Antouka, jan m di w la, fò n gen plis tan pou n ka fè plis lòbèy cheri a, jan m di w la. Pase, jan w te pase a 1.5 ou pase sou mwen. Mwen m ap pase a 9.5 sou ou cheri a. Aprè, ou te byen ban m ti bagay mwen, jan m di w la. Kilè n ap fè yon bagay konsa ankò? Pase, ou te trè cute cheri a. Sa w te di m w ap fè? Oh. Se pa sa m mande w. Ki kote w te ye? Pa t dakò m te kite w? Tande, tande. Gade m nan je. Oh. Sa w gen ou menm? Kisa w te di m w ap fè Deva a? Nou menm gason Pòtoprens, kòman nou fè pa ka fè m konfyans menm pou yon segonn konsa? Kote m te kite w? La m veye m al achte yon bagay, sa w vin fè la? E gade m pa ka gade m? Kèt, ou kwè e gad fanm ki ta fè m bagay sa menn? Madanm mwen pat menm konn si m te gen randevou avè fanm. Kèt. Pa randevou ou gen avè l pita? Wi menn. A kilè randevou sa la? Ah menn, bò inè yo menn. A inè menn, wi. Inè? Wi. Ah ben, pa gen danje. Misye k fè m bagay sa, l ap jwenn avè m wi, l ap jwenn avè m. Enben oke. Deva wi. Ou vle koupe m, mm mm, ou vle koupe m, pa di w pa antre, ah ah mm mm mm. Hey baby! Comment vas-tu ma chérie? Anfèt, m gon zen pou ou pitit. Hey! Yon pwogram ki pral fèt pita la a 7 è du soir. Pou ou pitit, m pa ka tann. Wi? M pa ka tann bebe, m pa ka tann. Sa w panse? Pita vini non, vini. Ah, w ap tann a 5 è de l'après-midi. W ap vin avèk bwat makiyaj ou mwen, tande. Paske m pa gen yon kal makiyaj la. Ok. Mesye, m ta santi m raz men baz la pa gon grenn fanm ladan nou mesye. Mwen menm chita raz, pa gen gwòg, pa gen fanm mesye. Yo, e limena sa menm ki konn ap pase menm dèyè moto a, kounya a pye mwen li menm. E vre men gen, oh, e gen. Si n tcheke manzè menn, yo, n ap gen fanm avè n nan baz sa e menn. Yo, manzè twò zuzu menn, m konn kay li ye menn. Ou pa gon moto menn? Moto m nan an pàn la menm. Oh, si n te gon moto, n te ka pandan lavi a, nou te ka tou pwofite de li menn. Ah, m konn kay la, m ka mennen nou mesye. Ah, ou gon patnè ki gen machin? Ou di ou konn kay la wi? M ka mennen nou. Talè, talè mesye. Nou pa janm konn pou kijan dlo pase l antre nan bwa joumou nou mesye. Sè m si m t al fè yon tès sou li mesye. Men manzè yon bout limena li ye wi. Ay manzè toujou fre, vre, vre. Se anpil, se nou ki prale m pa konn mwen. Nan wè yo nan lari, nan wè yo nan lari konsa baz. Nou pral fè yon tès pou nou wè men n ap rive men si e misye l bezwen. Misye se bagay. Nèg ki M ap mennen nou mesye, lage m nan zen non, lage m nan zen non. Mesye nou byen fre mesye. Li ka, n ap bon mesye, sa vle di. Kaka mesye. Eskime, eskime. Nou la di nou twòp mesye, nou twa sa, twa bon jèn jan ta la mesye. Nou pa ka bon Mesye m ap mennen nou. Men ale plis dyalòg, plis tanperaman frè, ann ale papa. Foulay, ann ale. Ale gran may. Pi enpòtan pase nou, e pa pi resan pi resan pase nou. Nou pral wè si n pap bon sou ou. Ann ale, ann ale, n ap bon sou ou. Pa konn koze tou mesye. Sa Hello Yeah Really Pff Mon Dieu Franchman Lè w ap fè anyen lakay yo, yo toujou vle anmède moun. Non pa nan enpav mwen konnen. Si w vle pale ansanm avè m, lage money sou mwen! Money! Kiyès k ap frape konsa? M swete e lajan yo pote pou mwen. Nerlande! Nerlande! Wi! Sa ye sista? Al gad kiyès k ap frape a pou mwen, tanpri. Tout tan m frape pòt isi a. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè madam nan pa la? Kiyès ki bezwen? E de kouzin epi ti mesye la ti mesye nan zòn nan, li rekonèt nou. Li rekonèt nou. Sista, mwen pa de ti mesye ap mande pou ou. Wi. Kòman yo rele? M pa konn jan di non. On valè. Ah, men fè rantre non. Antre. Ok, mèsi. Bonsoir madame. Bonsoir madame. Bonsoir. Mwen bèl anpil wi. Ah, mèsi, m toujou bèl. Mwen sa madame pa fri mesye. Wi. Li menm kòmanse sou moto a mesye, li menm t ap di nou an wi. Ou gen bèl moun. Li pa mache a pye, li pa mache. Eh, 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 talè, silans. E, nou ka di m sa n vin la, e kòman m ka ede nou? Jis avan, e, m swaf dlo, fè m ka bwè ti dlo lè fini n a pale. Nou konnen, nou konnen, nou konnen granmoun nou ye nan zòn nan, nou konnen pwoblèm sa. Bon, li menm la, pou nou pa ka rive nan baz nou gen pwoblèm dlo. Lajan. Ah, e sa. M panse sa pa ka deranje. Wi. Ok, pran ti tan. Nerlande, pran ti dlo pou mwen sista, silteplè. An, mesye, mwen pral lave la. Nèg sa ka bay dlo a. M pa konn sa w ap di m nan, ou serye? Talè, ou serye? Mesye, mwen poko lave. Vini. Mesye a onta. Atann. Oh, mon Dieu. Eskize m wi. Dakò. Ou konnen e neglijans. Wi, men gen ti sa w ladan. Yon bèl timoun tankou w, hein. Ou konnen pa gen tan, pa gen tan. Bèl timoun sa, bèl timoun. Oh. Pa gen tan, pa gen tan pou mesye lave, wi sa. Wi. Pwogram yo. Eh, donk, m pa ba nou chèz non, nou konnen. Non, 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 nou pa chita fasil, non. Nou pa chita fasil, nou pa chita fasil. Nou pa chita fasil, non. Nou alèz, wi. Nou alèz. Wi. E, madanm, vrèman sa w ap dlo a, e si w te konn dlo a pou mwen te rale li t ap bon, wi. Eskize, se moun avèk limena sa. Ou wè depi yo di l fè yon bagay, e afè pa l li fè. Eskize, ban m 5 minit, dakò? Vin ka limen. Vin ka ou limen. Men veso ka limen nan la. Men veso lakay ou la. Sa limena 2000 yo salòp. Limena 2000, gen lè timoun 2000. Yo salòp. Telefòn pa ba yo tan. E vre, Instagram, WhatsApp pa ba yo tan. Oh cheri a pa gen deplase ou gen lakay. Oh! Oh, sa genlè yon kote ou fè twalèt li bò bò dlo a. Ou kote santi di konsa. Talè nou byen fèt. Talè nou byen fèt. Nou byen fèt. Tout moun anvi pale byen, kesyon m pou nou a ki vwa? Si n pa sispann di byen fò sa n pa t ka di a ti vwa. Jenès se lè pou m pale avè n tanpri pa ti vwa. N ap mande lekòl, men ofon èske se sa? Ou pa wè jan l koule tèt mwen men nan dlo a. Ou pa menm konn se pa dlo bòbòt li ye menm si se manzè vin. E yo salòp frè m, e yo salòp. Oh wap mande men. Al kay ou moun ou mande moun non ti dlo men ya tèlman santi di men. Ou manke rann fyèl mwen. Gode pa la, yo men. E men nou pa gen kontwòl misye men. Misye m pa gen kontwòl misye men e ou menm. Oh m pa misye, misye genlè kite baz la men kounya nou 2 ak nan baz la nap jere tout bagay pou kont nou. Jan m tap byen pase misye gen yon tèt li ye. Misye genlè epi ou konn sa k bèl jodi a nou gen gwòg wi men. Vin avèk gwòg nan baz la men. Pa tèlman bwè non men bon bagay non frè m. Monchè men m met ou deyò baz. Ay bon bagay nèt wi men. Pa al fò non men. Ah men yon ti gout m pran men ah. Pa fin. Ay bon bagay la wi men. Yo an jwèt konsa men nou gen moun pou pase gen pou bwè men. Desanm nan m poko wè moun non frè m men atè a chaje limena 2000 wi men nou pa gen frè m. Menm mwen m pa gen non men. Kounya bagay yo e kwense moun met moun, kwense moun met moun li ye, kòman pa gen. Gen bagay men, enben sa gen men, banm prensip la men, kòman prensip la. Depi w wè limena 2000 la pase, rale youn. E bwote. Bwote. Annik pou rive sou bwote kwense. Pa bezwen pale. Jan w di m nan la ye. Sa m di w wi frè m. Oh men. Ba yo pa pase mizè la. Epi lè m pase bò kote m epi m toujou ap fè kapris m panse moun bagay men. Sa yo pa gen kapris, moun sa yo tèlman fasil frè m. Enben ok men, se jan w di m nan m pral eseye. Kòmsi se mwen n pral maske. San rann kont nou se ajan k ap detwi pwòp vi n. Èske se nan kondisyon sa n ap prepare avni n? M ta vle defann nou, men ki prèv pou m prezante? Èske m dwe di m ak yon jenès ki pase tan nan ranse? Yon jenès imoral, se non sa m ka ban nou. Non pa m se Deva, epi kiyès ou ye? Non m se Deva. Anchante. Ebyen, zòt ka fè yon la ki tankou de gwo soupe a, e paske pou mwen pa m nan bèl pawòl. Se vre, nou toujou gen bèl pawòl non men. A ou konnen, ou konnen fòk ou di sa ki verite a, e verite m oblije di l. Nan pasan, ann al fè lòt fwa pou fè yon ti pale, paske m santi sa gen bon. Se pa gen anyen ki serye w ap di m pa fè mal pèdi tan non. A cheri a, e pa mwen ki di m fè fò, se pou m di w. Ann ok. Bondye k ap gade, jenès reflechi, ann panse ak demen n. Gade wout n ap pran e mande kibò l ap mennen n. Èske se pou sa Tousen Desalin te fout goumen pou n te pran peyi yo a e lage l nan tenten? My God. Jèn kounya m kwè lè a rive pou fè yon ti pale. Kote w dwe ye la? Nan zòn nan w rete? Nan wi. Pou m pa di m kwaze w nan zòn nan, kache. W ap fè mirak pou chagren yo. Li ka cheri, li ka fè bèl ti bouch, bèl ti bouch devan bèd la. Antouka. An pasan, timoun demen ou ye? E poukisa? Jis yon kesyon m ta renmen konnen. Oh Bondye, si se yon timoun demin mwen ye, poukisa kesyon sa a? Paske mwen ta renmen konnen. Ok, wi, yon timoun demin mwen ye. E alò? Epi lè fini w ap fè m fè tout pale sa. Non men se biza kòm kesyon. Timoun 2000 what? Timoun 2000 yo m konn timoun 2000 yo ba jis ki bon timoun 2000. Pa nan pale anpil. Enben jis sa fè, enben ann ale. Oh lache m, sa k ap pran la? Oh, ann ale. Non lache m, oh! Oh, oh. Ann ale. Lache m, stop! Stop sou mwen! Merd! Nan 10 an kisa n pral ye? Jan n ap ye a la menm. Di m. Nou kite wout moral tèlman mwen degraye. La monchè men, ou mal ban m done w men la monchè men. Fèk kare pran bourad. Pou sa m sot pran la men, Fèk kare pran bourad toujou frè m. Avèk yon ti gwòg tande baz. Frè gwòg ou m pa nan gwòg frè m. Yo men, ebyen fèk kare pran bourad ou menm. Aprè papa m pa bwè bourad sa ou sot pran la. Ebyen ok. Ebyen fò n ta deplase. Nou pa wè je nou sa tèlman fè mal paske nou se yon bann imoral, yon bann sanzave. Kilè n ap reflechi pou n panse ak peyi n ke nou menm pwòp pitit pou n lage nan lari pou n konprann jan n ye a n ap fè mal a tèt nou yo avili n. Yo fè n fèmen bèk nou, nou bliye wout legliz, wout lekòl nan fè mal, nou bliye moralite, n ap bliye men nou sal, nou bliye jenerasyon dèyè k ap swiv nou. Nou prefere Facebook olye n panse ak liv nou. Reflechi wout n ap pran ki bò n ap rive. Wi, m kontan pou sa. Paske mwen ki ale, leve, san kraze mwen, franchman. Mwen kontan avèk yon ti gason, m pa konnen, timoun nan zòn nan, m wè l pran m, l ap di èske timoun 2000, li tèlman fè m nève, ou pa imajine w. Timoun sa yo soumoun wi men. Sa k fè m pran tan wi sista, kot bagay la mwen? Ah, bon m manke ale, paske dat m ap tann ou la, franchman. Mwen jwèt konsa, m al lakay ou m pa jwenn ou non. Wi, paske gen de twa jèn gason ki te vin lakay la, yo vin manke m dega. Ah, m kite kay la ba yo. Jèn gason vin manke w dega. Ou te dwe yo? Seryezman, m pa konn poukisa. Antouka. Sa mache nan men yo, m pa peye yo, m pa konnen. Si yo frekan pitit. Franchman, m nève ansanm avèk yo. Mwen m melas. Jèn gason Pòtoprens, wi. Gade, franchman, franchman, y ap di m èske timoun 2000 mwen ye. Se kwa sa? Enben, Bondye konnen. Antouka. Twò bèl, wi, ma chérie. Mèsi bokou, wi. Franchman. Gade, gade. Wi, gade. E pa, ou pa lè w vin prete rad, men gade. E pou mwen se sa m t ap di w la. Wi, yo menm ki yo menm ki sot pouse m travay. Bouch nou la. Gade, gade yo. Epi y ap fè E alò? E alò? E alò? Yon jenès imoral, se non sa ke mwen ka vann nou. Kèt sa m ka fè la? Ban m rele Sandra m ka pale a Sandra m. Paske se sèl sè a m gen nan kay la avè m depi lè manman m mouri. E li ki fè tout bagay, e li menm k ap fè tout bagay pou li. Sandra! Bon, depi talè ap rele Sandra l pa janm vini non. Ou gen pou wè nan telefòn li ye. Sandra! Wi? Men mwen wi. Depi talè ap rele w pa janm vini, kote w te ye? M t ap pale avèk yon zanmi. Ah, yon zanmi? Yon ti pale m te bezwen fè. Paske ou konnen depi lè manman m mouri, se mwen k ap ede w, pa gen lòt moun k ap ede w, m te vle pale avè w. Paske ou konnen gen de bagay e nou pou jere yo. Paske m pa ta vle, m pa ta renmen mal pou ou. M pa ta renmen pou w al nan griyen jèn gason pou yo fè w sa k pa bon. Paske depi yo fè yon bagay, avè m w ap jwenn. Ou konprann? Se sa k fè fò w pran tèt ou, fò w kontinye a etid ou, jistan ou kapab ede m. Ou konprann? Ou konprann? M konprann wi. Pa livre kò w nan plezi, nan anyen. Pran tèt ou, kontinye a etid ou, pou youn kapab ede lòt. M pral sòti la a wi, tande. Enben oke. Enben oke, frè m tande tout sa w di m yo. Ou konnen tou si m te gen yon bagay, m t ap di w. Lè m sòti se lekòl m ale, depi lekòl la tèmine, m antre lakay mwen tou dwat. M pa janm dòmi nan fè wout kwochi, ni tande zanmi. Ou konnen paske m konprann tout bagay. Ou konnen manman nou mouri, nou pa gen moun k ap ede nou, se nou menm k ap ede tèt nou. Se ou k ap redi pou ede m. M konnen m pa ka fè nenpòt bagay. W ap redi pou peye lekòl la pou mwen, m pa ka pran, kite lajan w lan pase anven. Fòk mwen travay mwen menm pou nou ka reyisi. Wi, wi, m konprann. Bon, kòm ou di m w ap sòti, m kite w. ale. Ebyen, a ba li. Ebyen, dakò. Ebyen, pridan, wi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò, frè. M pral sòti. Ok, sa m pral fè la, m ap tcheke Deva. Sandra, pa bliye fè manje, non. Ebyen, ok. Ebyen, ok, cheri. Bon, vyen la, baz mwen. Kote w ta pral la? Lakay ou m ta prale, ki kòb sa? Lè pa gen kontwòl ou menm non, genlè gen madanm ou pa vle sòti, sa ki genyen? Non, ou konnen m pa gen madanm. Kòman ou pa gen madanm nan menm? Ann fon poze la non menn, kote m prale? Yo men tande, di menm bon la. Yo, sa ki genyen menm? Ou fè limyè menm. Yo men, mwen yèswa menm, m ap swiv, mwen yon fredi m te fè yèswa menm. Pa ti fredi non frè, mwen met de dra m kouvri. Yo men, ou miyò jwenn de dra menn yès kouche san dra wi menn. Ki Sandra? M kouche san dra menn. Ki Sandra baz? M di w m kouche san dra menn. Ki Sandra w pale m? San dra menn. E pa Sandra sè m nan? M di w m kouche san dra menn. Yo menn. Yo, yo, yo m ale, m ap vini, m ap tounen kote w. Oh, poukisa w fache la? M ap tounen kote w baz, m ap tounen kote w. Ebyen ok baz. Sandra! Depi yo rele ti fi a ou pa janm jwenn li non. Sandra! Wi. Dat sa m ap rele w, kote w te ye? Oh, m t anndan wi. Vin, vin pale w, m bezwen w, m bezwen w. Oh, sa w rele m fò konsa frè? Dat m ap rele w la ou pa janm vini, ou pa menm konn sa m ap di w menm, ou chita anndan ou pa janm vini. M t ap fè yon bagay. E ban m di w yon bagay, m sonje m t ap pale avè w byen serye. M te di w m pa fè tout sa m te di w yo, m pa vle w nan jan de vi, se sa w te di m? Wi, m sonje tout. Bon m poze w yon kesyon, ou konnen w pa t rele Deva? Non, m pa konnen ki moun ki Deva non. Ou pa konn Deva? Non, m pa konnen ki moun ki rele Deva. Poukisa? Pandan w wè m soti a la, pandan w wè m soti a la, kote m soti? Ou te tande m di m pral kot Deva. Kot Deva m soti, lè m rive, misye ap pale avè m. O, misye ap di m li byen pase yeswa. M di kòman? Lè l di m li byen pase a, m mande l kòman? E misye pa pè non nan figi m, li di m kouche Sandra. Sandra, mwen menm? Wi, li di m kouche Sandra. Men e pa mwen menm. Bon, m pa rekonèt moun ki rele Deva. Ou pa rekonèt moun ki rele Deva? Non. Ebyen, talè m pral montre w moun ki rele Deva. Ann ale. Yo, oh, a monchè men. Sa k gen menm frè? Yo, ou di ou kouche Sandra. Yo, men mwen menm ki di w m kouche Sandra men. Wi, kisa? M di w yè swa li fè m plezi men mwen kouche Sandra. Alo cheri. Alo cheri, kòman w ye la baby? M anfòm wi baby, kote w ye la? So, m lakay la wi baby. M ap vin kote w wi. Oh, w ap vin kote m? Wi. Oh, m ap tann ou baby. Dakò cheri. A ki lè? Talè konsa. A ben ok baby, nou pral byen frape ankò la wi. Ou konnen, ou tou di l. Exactement cheri, m ap tann ou baby. Dakò cheri. I love you babe. Man, manzè pral pull up sou mwen la wi. Shit. Damn. Ti pwa m te gen la, ti pwa fini men. Kiyès m ta tcheke la men? Ok. Bon, ok. M pa ka pase konsa non. M pral tcheke Deva. M panse misye pral, misye ap jere m sa rapid. M ap sakaje manzè. Pita la, pita la m pral sakaje manzè men. Ok, ban m al tcheke misye. Yo, Deva, Deva. Oh, big man, big man, sa k gen menm? Poze menm. Sa k gen w klere konsa menm? Tande sa menm. Men atis la klere. Ti linèt, bagay. Ah, ou konnen, ou konnen bagay yon jan. Sa k pase menm? Monchè frè m, gon bagay la pita la m pral jere la, m gon fanm k ap pull up sou mwen la menm. Menm fanm m te pale w lòt jou m te sakaje a menm. Tande. Men sa tou dakò. Bagay yo te bon pou li. Enben sa k gen, ou vin tcheke yon ti kòb nan men m? Ki kòb sa? Ou konn atis la pa ka raze kòb monchè. On ti pwa wi brother. On ti pwa? Ya ou konnen sa se solisyon an. Baz, m pap ba w manti men. Te gen yon ti bagay la men. Ou konnen tèlman moun yo pull up sou mwen men. Lè jan m ap di w la men, li fini men. Men m ap jere w, w, man. Ou mèt poze w, m ap jere w, man. Ah, monchè. Bro, manzè pral pull up sou mwen pita la, wi, man. Talè m ap jere w sa k gen. M gen yon patnè menm ki gen yon bagay, on ti pase 10 èdtan ou alèz, frè. 10 èdtan? Wi, man, ou touye. Yeah, man, non, pa e konsa li ye, frè. Yo, kòman n ap fè, kòman m ap fè? Eh, men sa w ap fè la. Ou mèt ale, man, m pral fè sa. Kounya m ap tou pull up li lakay ou a. Yo, pi gwo blòm nan, man. Bon, m di w, man, m di w m ap jere w, m ap jere w, man, sa k genyen, man? Fanm nan an sante, man, mwen se, oh, se bèl daj bagay sa, man. Si m pa voye bagay sou manzè la, papa, man, m pa ka voye kaka sou manzè konsa, non, man. Man, bon, m di w m ap jere w, man. Mwen paske twòp moun pull up sou mwen, pa m nan fini, m itilize l twòp, li fini, man. Men m pral pote yon bon ti pwodui pou ou, man. M panse w ap satisfè de pwodui sa m ap pote pou ou la. Li pa kote m nan la, man. Kot patnè a, annik al tcheke l la, ou mèt ale, m ap tou. M dèyè w pye pou pye, frè. M ap pote l pou ou. Yo, m fè w konfyans, man. Bon, m di w, man, m ap pote l pou ou, man. M konte sou ou, apa. Yeah, man, ou mèt ale, atis, m ap jere sa. Yeah, yeah. Respect. Ok. Sa toujou gen moun ki rive sou li, man. Gade yon atis, man. Chak jou, fanm sa ap pull up sou misye. Se genlè byen jere fanm nan, wi, man. Men ti pwodui sa l ap sèvi a genlè bon, man. Fò m ta tcheke yon bon pwodui pou misye, man. Yeah. Ki jan m ta tcheke la, ban m wè. Yeah. Ah, ok, m pral tcheke Maken. Oh, freo, sa k gen la, freo? Sa k gen la, baz mwen? Kòman w poze la? Ah, men poze la, men moun m ap veye la, papa. E vre, men. Depi talè a m ap tann li a, ou pa vini non. Ou konnen depi m rive sou ou, men, e minisyon m vin dèyè la. Sa k gen menm? A di, bon, e pa mwen k pral jwe a non, gon jwè m ki pral jwe la, men. Misye di m gon bout moun k ap rive sou li, men. Ou vin dèyè machandiz nan menm? Wi, sa m vin tcheke nan men w la, men ti pwodui a, men. Fò ta peye m, fò ta peye m, pa pou ou. Ah, monchè, men. Wi, se yon frè jwe yon frè l ye, men. Menm jan lè w vin tcheke nan men m tou, si m pa gen nan men yon frè pou m tcheke l pou ou, wi, men. M toujou mache afè m sou mwen, baz. Enben, men, sa k genyen, kote l met ti kote, sa k genyen menm bagay. Enben, men, nou men afè w non, men. Enben, ok, pa gen pwoblèm, men. Oh, ou sovaj. Ah, ou konnen. E bagay sa te plen lè w fè li. E bwè n bwè, e bwè n bwè. Tande, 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 ou genlè gen moun sou ou. Ah, ou konnen, men. Enben, nou p ap jwe. Nou p ap jwe, non. Enben, sa l ye, men. Ou konnen m p ap mize twòp, men. M p ap mize twòp, men m al jere sa, men n ap ale, men. Enben, ok, pa gen cho. N ap ale, baz. Yeah. Site non m. Ok, men, avan yè, nèg la di m l achte yon bagay, jis kote l gentan mete l. Nèg sa yo sovaj, men. Bèt. Shit, man. Damn, Ayisyen menm dlo, man. Men mwen se pull up, sa m pral fè la? Sa m pral fè la? Chérie. Anfòm wi, bebe, oh. Tann dat m ap tann ou la. Ou bèl wi, chérie. Antre, poko, n ap fè ti poze la tou. Li fè cho. Solèy la cho wi. Wi, solèy la cho vrèman, men bon ti van k ap pran. Yeah, m pare, tout bagay ok, nou pral byen pase. M pral tèlman manje la. Ah, m pral byen kenbe. Wi. Te manke m, te manke m. Dat m ap tann ou la. Poukò non, cheri? Ah, poukisa la? Bon, e pa mwen k pral fè. Cheri, m pa kapab ankò. Ok, baby, nou pa la. Ou santi bon, baby. Mèsi, cheri. Cheri, nou prale. Cheri, ann antre non. Ti tann, cheri. Mwen te ap tann pou li la, bebe. Ah, fè ti relax. Oh, big man, big man, big man, sa k gen la, sa k gen la, baz? Poze min, bagay la m te pote pou ou, sòs pwa, men. Sòs pwa? Wi, m yo men, sòs pwa m te pote pou ou, men. Tèlman m ap fè prese pou m pote bagay sa ba ou a. Bagay la ba ou la. Yo men, men sòs pwa, men. An bagay sa w fè kase pou sòs vant mwen an. Men sòs pwa, men. Sa sa ye la m mande w. Yo men bagay la, men. Sa sa ye la? Ban m di w, sa l ye la? Yo men m prese, men, men sòs pwa, men pran bagay la non, men. Ou okipe misye, cheri. Sa sa ye m mande w, sa sa ye m mande w, sa l ye la? Misye se sou wout li li ye. Pran bagay la non, men. Bon, vin kote w, sa l ye kay mwen w ap di w sou wout li. Sou wout misye, misye. Pran bagay la, men. Sa pa ka tann men gad on nèg. Sa pase misye la, men pran bagay la non, men. Vini cheri. Retire kò w sou mwen. An w fè 4 tan sou vant mwen, m panse se yon bagay natirèl ou gen. E sa w pase? Pran bagay la, men. E ou, efase devan m lan la, tande men. Gade misye, mesye. Yo, m pa ou di m pote yon bagay pou ou, men m al. Yo, m fin avè w tande, m ale tande. M ale. Byen lwen, men. Poukisa? Bon, sa sa ye la? Sa sa ye m mande w? Byen lwen m soti ansanm avèk ou bay m pote l pou w ap fè bagay. Chéri, pa okipe misye nan. Yo, men bagay la, men. Ou fè m al di yon bagay byen lwen pote bagay pou mwen, kounya la men sa w ap di m. Yo, men pran bagay la, men. M fin avè w tande. Yo. Yo, men, e fanm sa k t ap vin kote w la, men. Ou gen kè w ap lonje l ban mwen ankò. Yo, e fanm sa k t ap vin kote w la. Gade fè figi misye. Ah, Ken, sa w gon bagay konsa, men. Misye lwen, men. Yo, gen yon bagay k ap pase nan tèt mwen la. Sa l ye la, men? M pa gen tan di w non. Yo, men, avan, ou pa t ap gade match Paris Saint-Germain avan yè, men? M t ap gad match la, ou pa, Paris fè 90 minit ap domine Real wi, men. Yo, men, epi, men, yo di Messi pa jwe anyen nan match la, non, men. Messi tèlman jwe, Messi tèlman, Messi jwe, sèl penal la l rate. Ou wè Real fè 90 minit, li pa fè yon tir kadre menm nan gòl non. Epi lè, ah, si Mbappé pa t fè grenn gòl, grenn gòl sa la, men, pa t ap gen dlo pou Pou lave Messi non. Yo t ap di li pèdi ekip la. Wi, e li tout bagay. Malgre sa, men, e laprès fransèz toujou ap bay, ap bay. Men kòm se yon ekip ki t ap jwe, men, ekip la genyen. Wi, li genyen, men, m pa rayi viktwa, men, yon grenn gòl a jwe, wi. Wi, men, an palan de sa, men, bon fanm, men, fanm sa tèlman bon, men. Sa k pase? Fanm sa bon sou kabann menm. Wa di fanm sa se myèl ki manman l. On gèp? Fanm sa pa timoun 2000 menm baz. Bon bagay, bon bagay. Timoun nan bon sou kabann, bagay serye nèt. Se bagay serye menm. Kiyès nan yo w ap pale m nan? Oh, Ketly! Wi menn. Kòmsi w konnen madanm mwen, madanm pa m menn, fanm kè m menn. Ou pa bezwen di m. Manzè bon, mwa! Manzè di serye. Big man. Oh, frè m. Gen la men. An men poze la. M ap rele w depi maten m pa ka jwenn men. Kot telefòn ou ye men? Ah, telefòn mwen sou mòd avyon, m pa tèlman fonksyone avè l. M pase lakay ou m mande madanm ou pou l di m li ba w li pa gen kontwòl ou men. Ah, ki bagay madanm w ap pale m la men? Fò chita la. Yo men, sa k gen menm? Kòman figi w ale konsa m wè bagay sa yo menm? Sa k pase menm? Ah, madanm mwen k ap ban m pwoblèm men. Ki pwoblèm madanm? Bon m pase m wè madanm ou lakay ou byen bèl, byen gwo men. Ki pwoblèm la ba w? Gen lòt nèg sou ou men? Fè m soufri men. Pito lòt nèg li te gen jan bagay la ye la men. Ki enben pa esplike m men. Ba ou ka pataje pwoblèm nan afè w men. Yo men, chak fwa w kouche a fanm nan men li pa vle w fè koka, tout sa w di l, 1 an, 2 zan, ou gen tout tan sa avè moun nan li p ap twonpe w? M pa kwè sa rele twonpe men. Si poutèt yon fanm pa vle w fè koka pou li gentan met nan tèt ou twonpe l ap twonpe w men. Enben ok, kisa l vle di kòm e patnè m ou ye? Di m kisa l vle di. M panse se gran timoun ou ye men ou travèse lari pou kont ou, ou ka wè tout bagay. Chak maten m fè sa pou kò m, chak maten. Depi w wè, depi w wè w gen yon fanm men w ap fè koka pou li li pa vle men sa vle di men li pa renmen bwason gaze. Tank volim razè a ap ogmante, se tank volim lanmou m ap ogmante tou pou machann manje.